e tout zanmi Amani TV e chèn Show Lari a 10 10. Jodi a, se yon plezi pou nou avèk ou e devan kamera Amani TV Haitian pou nou prezante w nouvèl soti nou pou ane 2022 a e nouvèl sòti nou tou pou mwa mas 2022 a. Jodi a, nou pare pou ke nou genyen yon bèl emisyon ansanm avèk yon envite espesyal, yon jèn gason trè fouge ki gen anpil kouraj, k ap viv prensipalman nan kominote ayisyèn nan, nan peyi Chili. Nou pral wè avèk li yon pakèt bagay ke ou menm w ap chèche konnen de kominote ayisyèn nan k ap viv nan peyi Chili. E poukwa pa tou lè ke yo menm yo t ap evolye ann Ayiti. Aswè a, avèk nou sou plato nou, Jonathan, n ap kite se li menm ki degaje l pou l di nou kiyès li ye, kòman l rele pou ke nou kapab rantre nan emisyon an danble. Pa bliye, avan menm ke nou rantre al jwenn Jonathan, pa bliye emisyon sa a li patwone e pa kèk zanmi ki sipòte nou. Watson e Photo, prensipalman k ap evolye nan komin Independencia, ou menm k ap viv nan peyi Chili, ou ta bezwen e fè yon ti foto e byen resan, ou ta renmen voye bay boubout ou, bay manman w, bay papa w, ebyen pa neglije tcheke e Watson, ban m wè e si m kapab e ba nou e kontak lan byen rapid pou ke nou kapab rantre an kominikasyon ansanm avèk Watson prese prese pou l kapab jere nou. Ebyen kontak e Watson Photo se 9 57 13 57 52. M ap reprann pou nou, kontak Watson Photo se 9 57 13 57 swa 52. E Amani TV Haitian se li menm ki baz e bousòl patwon emisyon sa a. Epi nou genyen e Jalens Photographe ki sitiye l tou li menm ann Ayiti nan kapital Pòtoprens, se moun ki patwone emisyon sa a avèk de design ke ou toujou wè ke nou menm n ap poste pou e platfòm nan. Vwala zanmi Amani de TV Haitian, nou rantre nan emisyon an. Nou gen avèk nou deja jan n te di w li an e Jonathan. Pa bliye moun ki devan kamera a se Huberson zanmi pa w Malaba. Ou avèk nou Jonathan. Bonswa. E Jonathan, e di nou, lè w leve le maten, e kisa w fè avan? Priye oubyen bwose? Dabitid mwen priye, e lè m fin priye m bwose. Lè w priye, kiyès ou rele? M rele Bondye, God la. Sa pou l fè pou ou? Pou l pwoteje m, si m ap sòti, pou l pwoteje m nan diran tout jounen an. Men sa k di w l ap pwoteje w? Paske m kwè nan li, l ap pwoteje m. Ou asire w ke God la ap pwoteje w? God la ap pwoteje m. Depi m fèt, se li k pwoteje m. Byen. Men èske gen yon aksyon k poze e ki pwovoke e lè w priye God la pwoteje w? Se Bondye mèt lan, depi w kwè nan li, mwen se nan li m kwè, Bondye, depi m priye l li pwoteje m. Chak kote m leve m sòti, avan m sòti, e m anonse m ap sòti, lari an nan men m. Se ke jounen w klè devan w. Jounen m klè nan men m. Ki relijyon w? Batis. Poukisa se batis? Paske batis. Byen. Pastè oubyen ougan? Pastè monchè. Poukisa pastè? Ki pa ougan? Paske se pastè m chwazi. Non, men m panse ou ka pli eksplisit pou piblik Amani TV Haitian nan k ap gade w nan lè sa a, k ap swiv ou, e ou kapab eksplike yo pou ki rezon e ou di ke se pastè ke ou chwazi, ou nye de ougan e.